Bonjou guys! Mwen espere ke nou byen. Si w se zanmi m, ti mesaj sa vrèman enpòtan pou ou. E jodi an, kite m di w, m pran yon desizyon nan lavi m ki ka rann mwen gen ènmi, men m pa gen pwoblèm pou sa. E nòmalman, sa m vin anonse nou, vin anonse nou ke mwen p ap travay kredi, mwen p ap travay gratis. Ok? E mwen p ap vann kredi. E jodi an sa fè m mal paske se dèyè yon monitè ke m rete pou m ap di nou jan de pawòl sa yo. Kèk sèvis ke m ofri, mwen dekòde telefòn, mwen flache telefòn, e m retire ID. Mwen fè demand monetizasyon YouTube, mwen fè, mwen parametre chèn YouTube yo. E gen anpil lòt ti bagay ke m fè, rezoud pwoblèm lojisyèl sou telefòn, e, ah, ok. Jodi an, m vle nou konnen, nenpòt ti sèvis ke w bezwen, si w pa prè pou peye, pa menm mande sèvis sa ankò. Paske m chanje vi m. Poukisa? M gen yon timoun pou m pran swen, e m gen tèt mwen pou m pran swen. M se yon pè responsab. E si w ap vin ban m ranje yon bagay pou ou pa prè pou peye pou frè pou m dyagnostike l pou ou, m ap vrèman dezole. M p ap fè l. Aprann peye pou sèvis zanmi w ba ou. Menm jan tou, si m bezwen yon sèvis, m ap oblije peye pou frè a. M ap oblije peye pou sèvis la. Jere yon timoun de sizè di maten jiska twazè, katrè, se pa yon jwèt. E nan rann sèvis, sa m pa ta dwe fè, ou pa konn konbyen fwa m rele sou pitit mwen. Yes! M ka toujou montre w pitit mwen jan m renmen l, renmen l, renmen l, renmen l, men sa pa vle di m pa konn fache sou li. Ou konprann? Ou pa konn konbyen fwa m rele sou li. Men si m pa ta pran yon sèvis, se nan travay mwen m t ap rete. M ap pran swen pitit mwen. Ebyen, se pou rezon sa yo, m pa chanje. Ok? M pa chanje. M jis fokis sou sa k ap bon pou mwen e sou sa k ap bon pou pitit mwen tou. Ok? Menm jan ou fokis sou diplòm ou, ou fokis sou travay ou, ou fokis sou sa w konn fè a, ebyen mwen menm tou, m ap fokis sou responsablite m. Depi sa w vle a, li pa an favè responsablite m, dezole. E mèsi, m pa vle pèsòn panse m gen pwoblèm avè yo. Se jis m pran yon desizyon k ap bon pou mwen, k ap bon pou avni pitit mwen. Mèsi bokou. Nick?